Salut fanmi mwen yo, sa k ap fèt, sa k ap fèt, se Elda. Jodi a la mwen tounen back avèk yon nouvo videyo pou nou guys. Ou ta renmen konnen top 5 atis ayisyen ki fè plis lajan pou 2019 lan, so gade videyo sa guys. Pa bliye abòne avèk chanèl la, envite fanmi, envite zanmi pou te ka fè sa tou. Premye atis ayisyen ke nou genyen ki fè plis lajan pou 2019 lan, li pa lòt ke Queen Blondedy Ferdinand. Kiyès ki pa konnen Queen Blondedy Ferdinand? Si ou pa konnen l, mwen swete w al fè rechèch paske Queen Blondedy Ferdinand se yon aktris, se yon atis, se yon machann e l se yon manman tou. So ale fè rechèch guys, Queen Blondedy Ferdinand se youn nan moun ki fè plis lajan pou 2019 lan. Dezyèm atis ayisyen ki fè plis lajan pou 2019 lan, li pa lòt ke Flav. Kiyès ki pa konn Flav Gabel? Si w pa t konnen l, mwen swete w al fè rechèch paske misye ap fè yon bon travay nan kominote ayisyèn nan e ke biznis li ap mache byen e ke waw waw waw, so l ap fè lajan guys pou 2019 lan. Yes guys, twazyèm atis ayisyen ke nou genyen ki ap fè plis lajan pou 2019 lan, li pa lòt ke Rutshelle Guillaume. Kiyès ki pa konn Rutshelle Guillaume? Rutshelle Guillaume se yon atis ke mwen renmen anpil anpil e ke li ap fè yon bèl travay nan kominote ayisyèn nan e ke manzè ap fè anpil lajan tou. Waw waw waw, mwen renmen fanm sa anpil anpil, li se yon fanm vanyan e ke manzè gen anpil fanatik ki renmen li. So Rutshelle Guillaume, kenbe la e ke l se youn nan atis ki ap fè anpil lajan pou 2019 la. Yes guys, katriyèm atis ayisyen ki ap fè anpil lajan pou 2019 lan, li pa lòt ke King Arly Larivière. Kiyès ki pa konnen King Arly Larivière? Si ou pa konnen King Arly Larivière, m swete w al fè rechèch, paske King Arly Larivière se youn nan atis ki vrèman popilè nan atis ayisyen yo. E ke misye ap fè yon bon travay nan kominote a, e ke misye se yon businessman tou, e ke biznis li ap mache trè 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 byen, e ke li gen anpil fanatik dèyè li guys. Si w pako konn King Arly Larivière, mwen swete w al fè rechèch e ke l se youn nan moun ki ap fè anpil lajan pou 2019 lan. So yes guys, senkyèm atis ayisyen ke nou genyen ki ap fè anpil lajan pou 2019 lan, li pa lòt ke Florence L. Lucci. Si w pa konnen Florence, mwen swete w al fè rechèch, paske manzè vrèman popilè pou 2019 lan la, e ke manzè gen anpil fanatik dèyè li, manzè se yon businesswoman e ke biznis li ap mache trè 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 byen, manzè fè anpil lajan, so li se youn nan moun ki fè anpil lajan pou 2019 lan. So, si w pa t konn sa, Florence L. Lucci se yon atis kounya. So, yes guys, nou gen anpil atis. So, yes guys, so pa bliye abòne avèk chanèl la. Se la ke nou rete. So, mwen renmen nou anpil.